Ah, mesye, non, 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 non. Ah, mesye. Non, non, On nèg ki di lekonomi, non, non, ah, non, on nèg ki di nan pi wo nan nivo nan peyi a, mesye. Non, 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 sa terib, sa terib. Ah, si lang peyi a pa enterese nou, kisa k ap enterese nou ankò? Ah, non, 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 non. Si lang peyi a pa enterese nou, kisa k ap enterese nou ankò? Ah, mesye. Ah, mesye. Ah, mesye. Ah, non, ah, non. Monchè, moun sa yo m wè ki mete yo, yo ba moun sa yo dirije nou, monchè, se yon bèl, e pi gwo katastwòf ke Ayiti te ka konnen. Wè, bon, nou di entènasyonal se reyisi, reyisi. Kòman? Bon, nou di nou entènasyonal se reyisi, reyisi. Bon, m dakò wi, Bono. Ah. Mesye! Bon, ban m gad Bono. Ann fè kòmantè rapid, paske gen envite m ki deja la. Nou pral fè yon bon pale. Leman Bono, kòman nou ye? Bono, kòman nou ye? Enben, monchè, nou pa mal. Kòman w ye la? Salye peyi a non. Paske la, nou pa ka di ke entènasyonal la echwe. Se nou ki echwe. Entènasyonal la reyisi an Ayiti, yo planifye la desann zafè an Ayiti. M dakò, m dakò. Se nou ki echwe, men yo pa echwe yo menm. Enben, nou pa mal. N ap kenbe Telfort e ou menm? Alò, tande m nan telefòn nan. Gon feedback. Wi, wi, non, m fèmen l, m fèmen l. Alò, m dakò avèk ou sou pwen sa, lè w di m ke entènasyonal la pa echwe yo menm. Plan yo a egzekite. Se nou ki echwe. Wi, paske entènasyonal la, yo planifye la descente aux enfers d'Haïti. Nou pa ka di yo echwe an Ayiti. M dakò, wi. Yo planifye pou peyi a vin konsa. Se nou ki echwe. C'est nos partis politiques qui ont échoué. Ce sont les dirigeants haïtiens qui ont échoué, men entènasyonal la reyisi. Yo planifye pou n nan eta sa, nou aksepte l. Moun k ap dirije nou yo aksepte l, lè sa nou pa ka di entènasyonal la echwe an Ayiti. Se nou ki echwe. Se moun k ap dirije nou yo ki echwe, men entènasyonal la reyisi. Lèzetazini planifye pou n nan eta sa, kounye a nou pa ka di yo echwe. Nan kisa yo echwe a? Se nou ki echwe wi. Donk plan yo a byen reyisi an egzekisyon avèk de tchoul, de moun ki klè, ki fè djòb la pou yo. M dakò avèk ou. Se sa, se sa. Paske yo menm figi yo, ou sonje lè y ap monte CPT, epi CARICOM di w depi w antre nan CPT a, ou aksepte pou fòs miltinasyonal la antre. A se vre. Men Etazini konnen fòs miltinasyonal la pa vin fè anyen. Yo ban nou yon fòs bò katedral la, lage l nan kò nou. Depi se moun ki antre nan CPT a, ou aksepte la fòs miltinasyonal. Un an après, quel est le bilan de cette force? Kisa yo reyalize? Mwen menm m te di apre sou Tele Claire, m di fòs miltinasyonal la p ap vin regle anyen. Pa gen okenn peyi fòs miltinasyonal konn regle yon bagay. Y ap vin ann Ayiti pou yo anfonse sitiyasyon Ayiti nan sitiyasyon li a. Yo p ap vin regle anyen. Ebyen de fèt, un an aprè, kisa fòs miltinasyonal la regle?